Alò, papi. Oh, papi. Qu'est-ce qu'il y a? M pa papa w. Je suis pas ton papa. Eli, comment vas-tu, chérie? Ça fait longtemps, hein? Tu te rappelles pas de moi? Rappelle-moi de toi. De toi ki bò? Bien sûr, tu voulais pas m'embrasser parce que nou t ap jwe fè jeu de la boue, t ap kouri. C'est Marie-Madeleine, c'est moi. Ah, ok, ok. Comment tu es? Ça va. Ok. E. M ap bay lou. Sa w gen, Eli? Sa w gen, ti papi? Men, tande, pa rele m papa, m pa papa w. Ou pa ka, m pa renmen lè moun rele m papa. Papi. Pa gen twòp. Zen an pa gen tout bagay la, pitit. Pa gen tout bagay la. Ay, bagay la pou gen bagay. Sa pa ka moute on kasèt, sa n ap fè la. Vwa l ta pran CD. Ok, ok. Bon, ok. Ou timid tou? Non, cheri, pa fè sa. Jan m konnen w trè ouvè. Non, non. Non, tande, tande, non. Pa pran sa, ti papi. Entendu-moi, tu parais là tout l'humain. Tu parais tout l'humain. Men sa, e sa l ye, fòk ou tou limen. Ou pa ka pa limen, non. Ok, qu'est-ce que tu besoin? M pa bezwen, bon, cheri, dènyèman m ap fè yon ti jwèt la Kanada avèk ou, jwèt boutèy lan, kou ou pa vle anbrase pèsòn. Cheri, ou di non, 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 ou p ap fè sa. Kounye a m tande nan live yo ap fè konnen masisi ou ye. Katèl! M pa pran katèl sa mwen, cheri. Oh non! Kote m kouche la toutouni la, Eli, ou ta ka fè m anpil bagay, wi. Wi, sètènman. M te ka fè w anpil bagay? Kisa w ta vle m fè pou ou? Oh, gen anpil bagay ou ta ka fè m la, wi. Ok, esplike m sa m te ka fè pou ou. Oh, papi, ou te gen dwa kòm. Ou wè kabann nan la la, ou te gen dwa fè m pa janm ka desann atè a, m ap rele manman m, m ap rele papa m, m pa konn kiyès ki, kiyès ladan. Kòm, fò pèp la konnen w gen bèl devan tou, wi. Bèl bagay. Fried chicken and the good money. Hold up, hold up. But, èske w wè devan m deja? Oh, m wè l nan pantalon, jan l chita, jan fòm li pandye a, m gentan wè l, wi. M analize l. M gon bagay nan zye m menm pou m wè bagay sa yo. Men, tann mwen, hold up, hold up, hold up. Hold on. Kisa ankò? Paske m chonje jou sa lè nou t ap jwe game nan Kanada, m kwè w t al di yon moun, w ap peye moun nan 500 dola pou fè l, pou moun nan fè w pale avè m. Ou t ap gen valè. Alò, moun sa k di w sa, ou t ap gen anpil valè. Pou m peye 500 dola pou pale avè m. Oh, m pa kwè nan tèt mwen, cheri. Oh, gen Paul yo anpil, wi. Non, non. Wait, so moun sa e manti l t ap ban m? Manti l ap ba ou, cheri. M gen ase de cham, m gen ase de kalite lakay mwen pou ta fè w pèdi tèt ou, pitit. E m dous pase yon siwo myèl. Ou dous pase yon siwo myèl, ok. Exactly. Men, se ki laj ou? Laj mwen? Ah, j'ai 26 ans, chérie. 26 ans? Moun yo bouke di betiz anba live ti gason. Nou san klas ayisyen yo. Oh! E sa k fè m pa renmen vin nan live wi. Nou pa gen klas ditou. Nou ap men kaka, nou wè kaka l ye. Pa okipe moun yo, pa okipe moun yo, avè m w ap pale. Ok? Wi papi. Oh ah, ou fè tèt mwen pati wi. Men mesye a di m sa avè l m ap pale, m santi zè an pwès tan menm aswè. Dòmez mwen, lizez mwen, sou mwen la cheri. Ey, men tande non, w ap tande m? Je t'écoute. Èske, non ok, so, m deja wè ke se yon masisi w ye. Yo, lè w di sa kòmsi, se tankou se yon apèl w ap fè. Est-ce que je peux dire présent? Ou présente? Ok, ok. Bon, nan sitiyasyon an, èske se ou menm ki pran oswa ou menm ki bay? Cheri, nan bagay nan masisi, pa gen tout bagay sa yo. Sa moun yo bezwen konn tout bagay sa yo. Mwen m pa melanje bagay yo konsa. Se pou moun nan vin avè m pou l konn kisa m ap fè. Si w wè w pa gen devan, w gen dwa pran bon kou kout kòk. Men si w gen bèl devan, m gen dwa. Kilòt mwen gentan give up sou mwen la wi, Eli. Pandan m ap pale avè w lan, kilòt lan give up sou mwen. Lè w di kilòt lan give up sou mwen, sa sa vle di? Kilòt mwen gentan desann, l ap tann ou. L ap tann mwen. Ok. Wi. Ok, so èske w konn ap gad live sa epi w ap bat laponyèt, w ap foure dwèt nan mouda w? Ou t ap gen valè, papi. Ou t ap gen valè. Sa vle di mwen pa gen valè. Non, gen valè nan kè m, cheri. Men pou w t ap fè yon live, pou m ap bat laponyèt sou nou, ou t ap gen anpil valè. Oh, sensèman. Oh Bondye, yo, ok. Men sa vle di. C'est quand tu reviens au Canada. Kisa w di? C'est quand tu reviens au Canada. Bon, je poko konnen paske tu connais le border est fermé. Je sais que tu parles français bien. La dernière fois, tu parlais bien. Tu parles trop caca, hein. Comme tu fais exprès de dire ces saletés-là. Bon, je comprends rien de, mais Non, c'est je n'importe pa fè quoi. exprès. C'est comme ça que je parle. Oh. C'est comme ça que je parle. C'est n'importe quoi. Ben oui, ben, t'étais charmant aussi, papi. T'as beaucoup de charme, hein. Ou fè m ri, ou slowly. J'adore. Mèsi anpil. So, sa vle di, ou ta renmen ke m plimen w? Non, menm pa. Menm pa, non? Menm ta renmen genyen w. Ou ta renmen genyen m, nan ki sans? Wi. Ou menm ou se yon machandiz kòmsi nan yon vitrin, ke moun nan gade epi l gen kòb men l pa ka achte l. Oh. Objet précieux. On bagay, on pierre rare. Ok, ok. Moun yo genlè pa konn enpòtans ou, men mwen m konn tout enpòtans ou. Tout kalite w, ti papi. Ok. Ok. Men m pa papa w, sispann rele m papi, silvouplè. Non, ok, daddy. Oh. Sa pi mal atò. Ou ka rele m baby, chéri, ou ka, but m pa rele m papi. Papi an twòp pou ou? Papi an twòp pou mwen paske m pa papa w. Ou konprann sa m di w la? Èske ou vle papa m? M pa vle papa w. La l t ap dwòl, li t ap bizarre, li t ap weird. That's incest. Sa se ras kabrit. Oh, vakabon anpil. Hein? Sa se ras kabrit. But gade, ban m di w. Jan w kouche a, ou sanble w gen gwo tete. Èske w ka woule tete w pou nou? Eli, ban m esplike w konprann, cheri. Ou wè bagay sa yo? E bagay m konn wè bouzen k ap vann kò pwostitiye ki vin sou live pou yo. Mwen m vin jwenn mari m, m vin chèche w kòm mari m la. M pa vin vann kò m, nan. Ou vin chache m kòm mari w. Wi, men m pa vin vann kò m. Se pwostitiye yo k ap danse. Fè bagay la, fè bagay sa w cheri. Oh, ou bezwen wè, men m gon gran chanm la, men kabann mwen la, a de plas la, eli vin gade sa, vin fè m woule tete m la, oh, pou m ap woule tete m pou piblik. Talè demen maten, ou wè sa m ap fè avè w la la, m konnen m pran tout peyi a la. Demen la, moun yo ap pibliye sa un peu partout. Konprann sa m di w la? Ti katèl sa n ap fè la. So, sa rete la. Oh, oh, c'est quoi? Oh, oh. Ok. Men tande, tande, tande. Ou di w Le tan e ti beftik, e pitit, le tan e ti beftik la nan men. Le tan e ti beftik. Sa vle di kan ou te pale, ou te di le tan e ti beftik, sa vle di se yon ti bèf ou ta fè pou, paske le tan e ti beftik. Oh, ou ta fè yon ti bèf pou mwen. Paske le tan e ti beftik. Ok, men èske ou t ap vale dechay mwen? Èske m t ap vale l? Petèt wi. Sa depan de gou l. E m si pa w la ap gou. Konn gen k pa gou. Ok. Sa depan, m konnen ou konn fè sa kòmsi, ou wè kòmsi ou menm ou se yon moun kòmsi tèlman fè sa, lè bagay w ap vini, vin avèk yon sik, li vin avèk sik lan epi kòmsi tout moun ka bwè sa w ap bay la. Ah wi, ok, ok, ok. Men tande. Oja, m renmen slogan sa se voup voup lan. Sa vle di, Eli, m santi voup voup lan, pandan vakabon di se voup voup lan, m santi e ou k ap fè m voup voup, voup voup la la. Se voup voup. Mwen menm k ap fè w voup voup. Ok. Wi. Mwen menm k ap fè w voup voup la, sa vle di mwen menm k ap konyen w. Eli, bon, men si ke ou pale kreyòl, se de Ayisyen k ap pale la. Ou vle plis klè avèk moun yo pou moun yo ka pi byen konprann. Wi. Wi, Eli, se sa w ap fè, wi, voup voup. Se voup voup. Ok. Men, ou pa moun yo di madan Bòb Kay, mete m atè, wi, silvouplè, m pa madan bandi, non. Mete m atè. Retire m nan zen Bòb Kay ou an, silvouplè. Se zen. Oh, ok, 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 ok. So, èske ou konn konyen fanm deja? Wi, toultan. Ou konyen fanm, wi? Wi. Èske ou konnen ke ou masisi? Èske m masisi mwen menm? Non. Bagay la se yon kesyon de plimen li ye. Chak moun ap chèche enterè yo kote sa bon pou ou, w ap chèche anvi w kote sa pase. Se bagay pèp ayisyen pa janm ka konprann ke se yon kesyon de plimen. Moun yo nan yon bato seksyèl epi n ap fè plimen. Gen moun ki bay tèt yo definitif, yo di tèt yo se masisi. Gen moun ki bay tèt yo definitif, yo di yo se madivin. Gen moun tèt ki rele tèt yo etewoseksyèl tou. Men mwen menm m rele tèt mwen yon plumeur. Je plume. Tu comprends? Ok, je comprends. So, èske ou fè bagay avèk de seri de atis ayisyen deja? Wi, je vous en prie. Eli, depoze m silvouplè. Ou konn sa w ap fè la? Sa yo trè pa bon Eli cheri. Epi mwen menm se yon bwat kachotyè tou cheri. Menm si m te kouche avè w k ap gade m anfas la, m pa t ap di way. Se yon bwat sekrè li ye. Paske il faut protéger l'intimité de la personne. Paske si moun nan pa vle moun konn sa k ap pase nan kabann li, mwen oblije se mwen k ap rakonte sa k ap pase nan kabann. Sa vle di tout bagay nou wè lòt moun yo ap fè sou entènèt la, mwen m se yon koreksyon m ta renmen fè pou anpil moun. Sa masisi yo ap fè sou entènèt la, fè entènèt la fè moun pa ka jwenn mennaj, yo fè moun pa ka, paske moun yo vin pè kounya, paske gen anpil moun ki kache seksyalite yo, se pou se jan de rezon la. Paske yo pa vle moun konnen. Epi 80 pousan nan ayisyen, nan gason ayisyen, konbyen masisi yo ye? Tout renmen tou dèyè. Tout nèt an jeneral. Ni sa k ap di betiz an, bon sa k ap di betiz anba live yo, yo pi renmen tou bouda toujou. Pase tou bouda se dlo yo cheri. Yo la de, yo la nan nwit lan nan tou bouda, demen maten, Jezi te gentan pase nan tèt yo, yo prè pou yo voye wòch. Men cheri, m konnen fake nou ye, mwen p ap denonse nou. Nou jis la se pye bannann nan m ye, repoze nou anba pye m. Manman nou la cheri. Ok, ok. Èske ou gen men, ou pa gen mennaj? Èske m pa gen, wi m gen mennaj, m gen mari wi, sa k t ap di. Ou gen mennaj, ou gen mari? Wi, sètènman. Men kijan w fè vin la pou w vin chache m kòm mari w, m pa konprann. Cheri m t ap kite tout nèg yo. Ou di m ou avè m aswè a, m gentan voye tout chawony yo ale pitit. Oh. Èske ou konn fè manje ayisyen? Oh, se sa m pi fò ladann wi. Ok. Jodi a w konn sa m te frape jodi a kòm manje? Jodi a m fè yon poul peyi avèk diri pwa wouj epi m fè yon salad makawoni. Epi m fè yon salad seza. W ap vin mande m si m konn koupe avèk atis ayisyen. E nan zòbèy vin mete m anba. Cheri, masisi yo pa fè krèy, baby. Masisi yo nou menm nou fè marinad. Nou fè pat. Krèy lan se pou bèt a kòn, krèy lan se pou madivin an kachèt k ap pran dwèt lan. Nan legliz, anba kabann, moun pa konnen. Men masisi yo nou pa fè krèy. Nou fè ce qu'on appelle une marinade. Sa vle di nou mikse sa, nou melanje l. Men krèy lan pa pou nou, cheri. E pa vre li? Oh, jan m fè konnen, gad yon kaka. Oh, kot sa m di la pou m merite prizon an? Kot sa m di w la m merite prizon an? Non, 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 non. Bon mwen dwèt ou Eli. Ah? Bon mwen dwèt ou Eli. M pa pran konsa nan men w non. Pa vin melanje m nan malpwòpte kaka sa yo ap di an. Eli bon mwen dwèt ou papi. Pa vin melanje m. Ban mwen dwèt ou ti papi. Kisa w di? Ban mwen dwèt ou. Bon bagay. Bèl, wi, bèl bagay. Bon ti bagay, wi. Kado ka bay, wi. Depi ou wè Manni t ap gad dwèt ou la, epi kilòt la gentan give up sou mwen. Ok. Men tande non men. Ok. M vle ke ou fon scenario kòmsi w ap fè bagay avèk Tony Mix. M vle w rele, fè alsiyis a non misye pou mwen, silvouplè. Cheri, ban m di w ti pawòl. Ou wè bagay sa w ap mete m nan la? Pòtoprens rele m chè mèt, chè mètrès, ou pa ban m limit ladan l cheri. Jan de zen sa yo, se gran jan de lam de limena lè yo rele w nan live. Genlè m pral desann pou w masisi ki pi resan pase m pou rele w ki pou ba w bagay sa. Pou m lonmen non Tony Mix, m ap fè Tony Mix fè mizik sou mwen. Cheri, mande m de gras, de gras bebe, bèl bebe. Tande? Bèl papi. Men se jis yon alsiyis men sa pa pwoblèm. M pa fantasme sou Tony Mix son lèd, devin Tony Mix tou lèd tou. M pa fantasme sou moun sa pitit. Oh oh, sa k te gen la. Tony Mix toujou ap pale fanm mal tou. Ou pa t ap plumen misye? Sa pa, it doesn't work. Sa pa enterese m, Tony Mix lan. Ou ta di m yon lòt mo pitit. Ou ta ban m ti pitit enposib lan. Kòman l rele a? Kòman mesye sa rele? Oh mon Dieu, gade yon prens. Li ta fè m kado yon byè. Kòman l rele a mesye sa deja ankò? M pa konn non l non mwen menm but on moun ba l non l anba live lan silvouplè. Ah nou konn non mezanmi. Prete m non mesye a pou mwen, kòman l rele ankò a? Ou ta ban m ou ta ban m yon lòt bagay plis valè bèl ti tonton. Kòman lòt ti pitit D-Perfect, valè bèl timoun ki gen la nan konpa a. Ok, D-Perfect, fè al si sa non mesye mwen. D-Perfect, ou pa m pa kapab. Pase tande m tande non D-Perfect la, m gentan pa gen alsiyis ankò, m gentan twò dous. M gentan lèd nan figi moun yo la, m pa vle sa. Mete m nan Tony Mix, Gran Lone, Gran Tou. Ok, ok. E Topson, ou konn rapè sa, Topson? Kiyès ki rele Topson nan? Topson, misye son rapè, misye fèk lage yon mizik la. Mantè k ap demanti. Medam rapè yo m pa ladan yo. E pa yon medam non, yon gason misye ye. Topson son gason. E pa moun nan ki te di J-Perfect masisi deja? M pa konnen non mwen menm, m pa konn si l masisi Bob Kayou. An. Bon, mezanmi, bagay Bob Kayou sa, èske se yon bon zen li ye? Zanmi Mendel ou ye, cheri, rakonte. Fò m mande Mendel, wi. M ap rele l demen pou m mande l sa l ga Bob Kayou. Ok, ok, bon, e si Bob Kayou, demi-dieu an, èske si l ba w yon plimen, èske w ap plimen? Bob Kayou? Wi. Li pa di m anyen tou non, Bob Kayou. Ou pa t ap Figi plimen Bob Bob Kayou Kayou non? tèlman fè l mal. Li gen yon seri de venn bò, kòmsi lè l ap fè, lè l ap mare figi l, kòmsi pou l pale, l t ap tire moun, l ap sesi, l ap se lòt bò la. Wi, Baky se yon bon ti pitit. Yo di Baky se mennaj ou. Wi, Baky e mennaj mwen, wi, wi. Papi m, wi. Papi m, Baky e sa. Ay! Oh! Bondye fè e la nou tande l, e pa mwen k di l. E anba m live lan moun nan di Baky se mennaj mwen. Mwen repete m di wi se ti papi m yon bèl gason Baky ye sak te gen la trouble boy Baky m te gen dwa ou m te gen dwa mache ajenou m al kote yo sak te gen la. Kot sa peyi a oh Medi men men vakabon men mesye a Medi m pral fèl fèm kado yon biyè Ayiti la. Ok. Èske ou t ap plumen Jovenel Moïse? Oh, retire m nan mesye sa. Mesye sa bay twòp manti mezanmi. Dieu soit loué. Evite m Jovenel Moïse la. Jovenel Moïse pran pèp lan, l fè pèp lan. Epi menm vle l pa vle ale tou. Li di an 2022 l prale. Oubyen 2022 l prale. Menm konstitisyon an Jovenel pa respekte. N a pral plante dlo, nou e dlo nou pral plante la cheri. E dlo la y ap fè pèp lan plante. Evite m de Jovenel la cheri. M pa nan Jovenel la menm. Pa pale m de li. Oh. Wow. Men, ou enkwayab anpil wi menn. Ou konn sa? Enkwayab, se vrè papi. Yeah. C'est un compliment, j'accepte. Ou enkwayab anpil, but sispann rele m papi. M vrèman, sa se yon bagay m vrèman pa renmen. M pa renmen fanm rele m papi, m pa renmen gason rele m papi. M pa vle, m pa p rele w papi ankò. M pa vle rele, m pa vle di w sa k ap deranje w. M pral rele w pito mon ange. Mon ange. Trésor. Men, ban m poze yon kesyon. Èske ou wè mwen menm, mwen menm kòmsi yon moun nan stil mwen, ou ka viv nan kay avè l? Èske ou panse mwen avè w nou ka viv nan kay? Kisa? Lè pou m frape, lè pou m fè w frape men nan djòl mwen, m fè w frape men nan djòl mwen, m ap di w anpil pawòl, lè w enève m anpil. Lè nou ka goumen, men apa sa, nou de zespri t ap kominike. Ou te konn a tout. Mwen menm, lè mennaj mwen ale, lè mennaj mwen ap fè tout bagay, koupe moun nan tout bagay. Mwen konnen m ou la, mwen, ou fè sa. Sèlman m p ap dakò si m avè w pou m on kote avè w, pou matlòt ap vin la, m ap frape men nan dyòl matlòt yo. Non, matlòt la pa ka wè m pou l ap vin fè bagay sou kote. Sa moun yo gen nan non Bob Kayou sa konsa? Bob Kayou sa vin on tatou kounya? Si m pa vle fantom. Men fransè mawon. Ok. Bon, mwen ta pa janm lage. So, ou di konsa ou pa t ap plumen Fantom? Mezanmi, Manman Siko, Eli, Manman Siko, ann pale de nou pito, Trezò. Pase m w ap mete m nan yon pakèt de moun la, de moun, de seri de moun ki ka vini yo pran entènèt la la epi yo pran vye non m pou yo vin sal non m la. Moi, j'aime pas ce genre d'affaires là. Fantom se yon moun ki di moun betiz à longueur de journée, menm si se yon blag n ap fè la, m ap bay blag, talè Fantom vini la, epi m rive Pòtoprens, moun Pòtoprens anpeche m mache avèk istwa Fantom. Moun sa yo twò gran load pou mwen. Ou konprann, load nan twòp pou mwen. Bon, m ap wè vè konpa, vè ti mesye konpa yo m ale. Evite m rap kreyòl la, silvouplè. Mande nou gras. Ok. Men kisa w renmen nan mwen menm? Ou di, yeah, kisa w renmen nan mwen menm? Ou menm? M renmen tout bagay nan ou. Bon, m renmen lè w souri nèt. Lè w ri, w tiye m. Kisa ankò? Apa m pa ka pale. M konn manje nan bòl Fantom, m pa ka pale a. M sèlman pa pale non, men m pa pral pale sa m pa konnen. Ou di Roodboy, on bon ti pitit, ou di Roodboy la ye. Bon ti bagay. Ou di Roodboy la, ou ta manje ou di Roodboy la avèk on, ou mete kiyè w la, ou di Roodboy kouche pou met pil tomat ou, tout bagay, ou fèmen l nan sandwich. Hello? Hello? Ah. Jan chat mache pa konsa l kenbe sourit. Mwen la seule chose ke m konnen, ke m ka di pou ou, mwen konnen w se yon vrè etero. Ou konn poukisa? Paske ou pa pè chita avèk 200 masisi. Ou pa pè chita a 200 madivin paske tu te connais toi-même. Gen anpil moun ki pa ka fè sa, e paske yo konnen depi yo chita kote yon moun, bwa yo gentan rèd. Yo gentan gen lide nan tèt yo. E lide yo twòp pou yo. Alòske ou menm ou se yon moun k ap vibe, only the vibe. Kòmsi pèp la toujou mete nan tèt yo, tankou wè moun tout moun k ap di m betiz anba live la, toujou mete nan tèt yo, petèt demen li gen dwa rele m sou Instagram li pa jwenn mwen, m konnen nou gentan voye l ale tou, je m'en fous. Paske tout moun gon li, mwen menm sèl sa m konnen pou Eli vrèman jan m sot di w lan, m konnen w se yon vrè etero. Sitou si w ta fè ti goute tou, m t ap doute. Paske mwen, paske ou pa mal wè w, ou konn sa m konn ri anpil, paske lè m konn wè fo zozo yo, m konn tèlman ap ri, paske masisi an kachèt lan, zèl vèt an kachèt sa w p ap fè sa. Masisi p ap fè bagay sa non w ap fè a. Bon fò l moutre moun li se yon maskilen, fò l moutre moun li trè maskilen, e maskilen, ou tèlman santi w maskilen w ap mare mache yon pakèt fo zozo, e w toujou jwenn fanm bòdè, èske w pa jwenn fanm? E lè sa w jwenn plis fanm, e lè sa w jwenn plis like. Moun yo mèt di sa yo vle, ou tu t'en fous. Ou konn se yon vrè etero w ye. E bon ou pale avèk tout masisi k genyen, ou pale ak tout moun. La seule chose m renmen ankò lakay ou, se ke ou pa konn moun ki lèd, moun ki gra, moun ki sexy, ou just ap pale ak tout moun an jeneral. Oh wow. Sa se yon bon bagay. Thank you. M renmen sa anpil. Ou sa fè kè m briye. Oh Daddy Trésor. Mezanmi gad, pèp lan janm renmen nou mezanmi moun yo gason k anba live lan la. Son rapadou m ye pou ki di m vye pawòl non. Ma nou pap jwenn chans pou nou manje anyen nan manje a non. Oh, pral fèmen mache a sou nou la cheri. Fre?